Hello guys, so jodi a nou pral montre ou menm jan nou te montre ou kijan pou konvèti, pou trade, konvèti yon coin sot nan youn al nan lòt sou Naya Crypto. Jodi a nou sou Binance, kote n ap montre ou kijan swa pou plase yon òd pou achte oubyen pou vann sou Binance. Prensip a la baz yo se prèske menm nan yo ye. Sof ke entèfas yo kapab diferan. So m konekte sou kont Binance mwen la. Lè w konekte sou kont Binance ou, ok, se sa l ba w. Ok, gen meni an li menm ki parèt anba, ou kapab wè wallet la, si w klike sou sa w ap wè tout kantite kòb ke w gen disponib. W ap wè home nan la, ke y ap ba w tout enfòmasyon la sou gainers yo, sètadi coin ki te plis moute yo pandan 24 èdtan k sot pase la. Donk ann ale. A la sèl diferans ke Binance, ou pa ka depoze goud sou Binance. So, si ou gen goud pa MonCash, premye bagay ke m konseye w fè, al chanje l an BNB sou Naya Crypto, epi vin fè yon deposit sou Binance avèk BNB w la, si w ta bezwen achte yon lòt coin ki sou Binance ki pa sou Naya Crypto. Pou fè deposit la, li byen senp. W ap vini la, ou fè, ou klike sou deposit ki isit la la. Epi ou chwazi BNB nan search la, oubyen recherche, sipò la li an fransè, w ap tape BNB. Ok. Dakò. Nan nenpòt platfòm ou pral depoze a, sa vrèman enpòtan pou konnen men ak ki blockchain, sou ki blockchain w ap pase. Ok. Pou BNB sou Binance la, nou gen Binance Chain nan, nou gen Binance Smart Chain, epi nou gen Ethereum, blockchain Ethereum. Gen 3 fason ou ka depoze BNB sou Binance. Swa w pase pa Binance Chain. Premyèman, lè w pase pa Binance Chain nan, w ap bezwen 2 bagay. W ap bezwen pou bay wallet address la, epi w ap bezwen pou bay memo a. Si w pa bay memo a, kòb la, l ap pèdi. Paske se memo a k ap di ke kòb sa se pou kont pa w la li. Ok, sètadi memo sa li inik a kont pa w. Men, pa kont, lè w ap itilize Binance Smart Chain nan, ou pa bezwen memo. W ap just bezwen adrès sa ke ou mete, ok, nan nenpòt lòt kote w ap soti a, swa l ap soti sou Trust Wallet oubyen sou Naya Crypto, ok. W ap bay Binance Smart Chain nan. Men pa kont, si se sou blockchain Ethereum l ap pase, ok, w ap bay adrès TRC20. Donk, se konsa w ap fè depo. Epi, kan w fin fè depo, n ap tounen, ou pral bezwen BNB sa pou konvèti l. Ok, pou bezwen konvèti l, ou pral nan More la, isit la. Epi, ou prale nan Convert. Ok, se menm pwosesis la n ap fè ke nou te fè nan dènye videyo a sou Naya Crypto. Epi, kan w klike sou Convert la, l ap ba w chwazi ki coin ke w genyen epi an ki coin w ap konvèti l. Nou te di, kòm nou te fè pwosesis la, nou gen BNB, epi l di w pou chwazi an ki coin ou bezwen, li tou ba w chwazi an ki coin ou bezwen konvèti l la. Si m te gen BNB, m bezwen konvèti l an Dash, m chwazi BNB epi m chwazi Dash. Mwen fè confirm, konfime anba. Ok. Mwen mete kantite a. Ok. 0,1 BNB. Epi mwen klike sou preview conversion. Ok. Li di mwen 0,1 BNB ap ban m 1,97 Dash. Donk, si m bezwen konvèti l, m ap klike sou convert la. Pa kont, yo menm yo gen yon to ki ekspire chak 5 segond, paske Binance gen anpil likidite sou li. Sètadi pri a ka varye a la segonn. Ok, fòk mwen fè rapid pou m kapab konvèti l. M klike sou refresh, dizon 6 segonn pou m kapab konvèti l anvan ke lè a fini, m ap klike sou li. Dakò. Swa tou, mwen kapab di m ap vann 0,1 BNB sa a a yon to. Si m bezwen al espesifye to a, lè sa a, menm jan m te fè nan Naya Crypto a, m pral mete men a ki to m bezwen vann. Donk, pou sa, m ale nan trade ki anba a. Se sa n fè pou tout, ok, pou tout token bezwen chanje youn nan lòt. M al nan trade, epi mwen vin la, m klike sou sa. M pral chache pair BNB Dash. La m nan pair Dash BUSD, m pral chache pair BNB Dash. Ok, mwen tape Dash, epi m klike sou Dash BNB. Ok, lè m fin klike sou Dash BNB, ok, m ap tou prezante nou entèfas sa. Ok, n ap wè la se buy lè m ap achte, la se sell lè m ap vann. Ok, la tou nou gen hold limit. Hold limit lan, se lè m plase yon òd, m di se nan limit sa pou yo vann mwen. N ap byen gade ke to Dash BNB an, se 0,5 ke l ye, sètadi pou on Dash, w ap bezwen 0,5 BNB. Donk mwen kapab di m bezwen l a 0,6. Ok, m kapab plase l, nou pral wè sa talè. Donk, la, se pou mete kantite Dash la. Ok, l ap tou ba mwen total BNB a. La se bouton, lè w fin mete tout kantite yo pou klike. Ok. Donk, la a tou, nou wè gon sell limit SHIB USD, siman se mwen menm ki te plase yon òd ke m di m ap vann SHIB an USD, an USDT, a pri sa 0,0004. Ok, sètadi tout lòt òd ke w te genyen, y ap tou vin la kote w ap trade la, pou w kapab gen yon ide. Ok. Pati sa, se pati moun k ap vann yo. Pati sa, se pati moun k ap achte yo. Ok. Donk, se konsa, jan m di n nan. Epi la a tou, n ap tou wè men balans lan. Ok, yo di m gen 0,1 BNB. N ap tou wè balans lan la a. Pou n wè si n gen kantite pou n achte. Epi, vwala. Alò, m panse ke videyo sa a, li te itil nou. Donk, jan m di a, alabaz prensip yo pou tout coin ou bezwen chanje an lòt, se menm bagay la. Donk, sof ke sa ka rive, gen de coin, tankou ann di si mwen gen Dash, m bezwen achte Shiba. Si n al gade la, nou p ap wè Dash gen pair avèk Shiba. Lè m ekri Dash, nou wè Dash gen pair avèk USDT, BUSD, BNB, BTC avèk ETH. Kounye a, sa m ap fè, m pral oblije chanje l nan youn nan sa yo ki gen pair avèk Shiba. M pral gade Shib la, li menm ak kisa l gen pair. Shib la gen pair ak tout sa yo. Kòm m wè l gen pair ak USDT, ak BUSD, m kapab chanje Dash mwen an BUSD pou m kapab achte Shib la. Pa kont, kòm sou Binance, depi w ap trade avèk BUSD, ou p ap peye frè. Donk, m ap konseye n, depi n ap fè yon trade, toujou konsidere fè l avèk BUSD, paske li p ap gen frè. Men, menm ki frè trading yo, se pa anpil bagay yo ye tou. Ok? Donk, sa m ap fè, m ap fè Dash mwen an ke m gen an, m ap chanje l nan BUSD anvan, epi apre sa, m al achte Shiba avè l. Ok? Donk, m panse videyo sa te itil nou. Tout kesyon, n ap ka mete yo nan kòmantè a oubyen sou gwoup Crypto News Haiti a. Epi m di n a la pwochèn pou yon lòt videyo.